E, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? Oh Jezi humm ou wè vini ou pa konn ale vwe non. Sak ta di se Nathalie ki ta pral fè yon bagay konsa. Ebyen Nathalie se yon demwazèl ki tap viv avèk manman l avèk papa l Pòtoprens. Men akoz ensekirite, manman l ni papa l tonbe anba bal. Nathalie pa gen lechwa li retounen andeyò lakay yon sèl tonton ke l te genyen. Yon jou Nathalie leve konsa, tonton l voye l al nan mache avèk 5000 goud. Devenn pa Nathalie, gen 2 vòlè k rale zam sou li, yo pran kòb la sou li men chans pou Nathalie, se pa touye yo touye Nathalie. Ann al gade reyaksyon tonton sa Lè Nathalie ap kouri vini pou di tonton me sa k rive l. Mezanmi tonton tonton vini pwoblèm pwoblèm pwoblèm. Sa te ye Nathalie? Vòlè kase pou mi pran kòb la voye m al nan mache a. Kòb? E pa kòb mwen an? Kòb la wi tonton. Kòb ou ki pèdi se pa kòb mwen an? Bon m pat gen lòt kòb nan menm tonton wap di kòb mwen an. E pa kòb m voye pou fè mache a? Wi tonton li menm. Non kòb mwen pa pèdi. Wap degaje pou mwen pran kòb mwen. Bon tonton sa m pral fè pou m remèt kòb la. Se swa ou dòmi nan lakou a, ou pa manje jodi a. M pa konn si sa Bondye te ba w la wap al vann oubyen si se mande wap al mande nan lari a pou banm kòb mwen. Oh ou gen kè pou fè m sa vre tonton? Kreyòl pale, kreyòl konprann. Lajan m se 100, m pa jwe ak lajan m mwen menm. Wap degaje w pou banm kòb la. Bon tonton kisa m pral fè? Yon peyi di konsa, ou voye timoun nan chache yon kòb pou l al fè yon mache kwa men fini i di konsa ou lajan pèdi. Mezanmi, pa gen maladi, pa gen lanmò, men ka grav pou Nathalie wi. Aprè jan tonton sa fin reyaji pou kòb sa k pèdi a, sa vle di kòb tonton an te pi enpòtan pase vi Nathalie. Mezanmi, ti nyès ou, humm. Li te ka pitit ou. Poukisa se sa ou di l? Podyab, Nathalie pa gen anpil tan vin sou katye a, li pa konn moun yo vrèman. Men Nathalie oblije met kò l deyò kanmenm pou l al gade si jwenn kòb la. Li ta mande yon moun pou l jwenn kòb la nan fason pou l remèt tonton l kòb sa k pèdi a. Ki bò m ta fè la Jezi? M pa konn sa pou m fè. Pandan Nathalie kanpe devan baryè a, l ap reflechi, l ap fè tèt li travay. Se konsa l wè yon jenn gason kanpe anba a. Li di li pral rive kote l, li pral tante chans li, li pral mande jenn gason an, e konsa li ta jwenn kòb la yo ta remèt tonton l. An nou gade kisa k pral pase a. M ap pran ti van la men m konn kòman bagay yo ye ya pa bon apre sa tout bagay n ap jere ou konprann. Bonswa. Bonswa talè talè bòs la m ap pale ak yon moun la. Bonswa kòman m ka ede w? Wi se yon tonton m ki te voye m al achte nan mache a kounye a kòb la pèdi. Gon vòlè t kase kòm li pran kòb la kounya tonton di pou si se mande pou may mande pou m pran lari pou m mande pou l remèt mwen kòb la. Konbyen kòb li ye? 5000 goud. Oh nan te di sa 5000 goud pèdi nan men w? Wi. Jan peyi a di la 5000 goud pa fasil non ti pitit. Ou pap ka ede m silvouplè? Bon. E M ap ba w 5000 goud, men fò n ta jwenn yon bagay an retou. Kisa w bezwen jwenn? Bon, fanm ou yo deja konprann, lè a mwen bezwen di w deja konprann. Mezanmi, sa vle di w pap ka ede m si w pa jwenn bagay la, m pa gen anyen. Sèl fason. W ap ban m yon bagay an retou, m ap ba w 5000 goud. Mezanmi, pwoblèm Nathalie pran S wi. Ala mizè pou lave kay tè. Humm, mizè pa dou non. Jenn gason an deklare ke si pou l ta bay demwazèl la 5000 goud la, fòk demwazèl la ta bay yon bagay an retou. Podyab, Nathalie pa t gen sa nan may li. Li jis te mande jenn gason an, li wè l kanpe, men podyab, jenn gason an vle yon bagay an retou. Men pandan Nathalie ap mache konsa, li vin sonje ke tonton te di l pa p antre. Li pap dòmi nan anndan kay sa, li pap jwenn manje pou l manje e Nathalie pa gen lòt moun li rekonèt sou katye a. Lè Nathalie panse avèk sa mesye, humm, Nathalie vin chanje ide, humm, an nou swiv sa l pral di. Ban mwen tounen kot mesye. Bon ok. M dakò sa w te di a paske pa gen lechwa m pa jwenn lòt moun ki ka ede m se ou sèl m jwenn sou wout mwen m dakò. E, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? Sa k gen la? Se mesye sa, yon kòb tonton m te voye m al nan mache avè l, kounya kòb la pèdi nan men m, kounya tonton m di konsa e nan lari a pou m met kò m pou m mande, m jwenn mesye sa, li di pou li ta fè m kado kòb la, se kouche pou li ta kouche. Oh, ah monchè, e pa lojik monchè. Imajine li te ka ti sè w monchè, yon bèl ti vant konsa monchè. Misye te ka fè kado yon kòb. Konbyen kòb li ye menm ti cheri? 5000 goud. Oh, pou 5000 goud tonton mete w deyò? Ah, tonton sa anraje. Menm si m konnen peyi a di se vre. Men pou 5000 goud, pou tonton mete w deyò jis pou yon moun ap kouche w pou 5000 goud. M pa gen lechwa, se vre. Ah monchè, w pa ta fè yon bagay konsa monchè. Te ka ti sè w monchè. Èske imajine w, ou jwenn yon nèg ap kouche ti sè w pou 5000 goud, w ap kontan? Non. E poukisa w oblije ap kouche pou 5000 goud? Ou pa ka fè kado 5000 goud? Ah, monchè, m ap fè kado 5000 goud la baz, pou bay tonton, men m pa santi sa lojik menm. M ap bay tonton 5000 goud la baz. Mèsi. Ah, pa okipe w. M ale. Pa fè pès menm. Ebyen ok baz. Si ou pa gen pou bay pòv la, pa kraze kwi li. Se lè ou nan malè pou konn si ou gon bon fanmiy tou. Anpil fwa, gon byen yon etranje fè pou ou, menm pwòp fanmi ou pa ta fè l.